Medam e mesye, ankò yon fwa, se ti frè w, gran frè w Chelo. M ap kontinye avèk nan pati 2, e Jean Bertrand Aristide à l'époque chimère, à l'époque la famille c'est la vie. Paske Aristide se on nèg ki te tèlman gen pèp la vlope nan men ni, si Aristide te vle, Aristide t ap fè yon bagay avèk Ayiti. M pa konn sa k vin pase nan tèt misye, misye vin kankou yon satan. Jodi a ankò, rezon k fè nou la a, jodi a la a, se Jean Bertrand Aristide ki met Ayiti nan sa l ye a la, eskize m. Se Jean Bertrand Aristide, m pa bezwen konnen. Paske gon Ayisyen pafwa, lè yo konn verite a, yo toujou ap fè yon distòsyon avèk laverite. E mwen menm m vin wè kòmsi lè yon moun ann Ayiti, li envòlv nan plis bouraya. Paske se yon peyi, main objektif Ayisyen se al chache yon gode diri. Se sa ki main objectif, objectif du jour. Yon pakèt bagay, menm si yo wè li, yo pa enterese de li. Paske m ap di w sa sensèman, Ayisyen ann Ayiti pa enterese de goumen pou Ayiti. Moun k ap goumen pou Ayiti, se moun ki deyò Ayiti. Ok? Le kontrè, sa k ann Ayiti yo, yo plis ta renmen kite l, menm jan avèk nou menm ki bò isit, nou ta renmen al viv nan peyi nou. Ann rantre nan Zombie Files again, Gangs, Drugs, Politics and Voodoo under the Mandate of the United Nations. Ekri ankò by Mark Scale. M gentan fè plizyè episòd sou liv sa a. Epi mwen menm m konsidere ke nou menm n achte li, kit ou mete l nan telefòn ou, oubyen ke ou mete li, ou achte yon hard copy. Genyen, bon mwen menm m pa konnen, men m wè se misye nan tout liv ke m li ki bay verite a jan l sipoze ye a. Ankò misye se yon nèg ki t ap travay nan sistèm amerikèn nan, so misye gen de bagay ou ta, se li, se ou k pou ta wè yo pou vin rafrechi memwa w. Ann rantre nan paj 10. E si w wè ou search Aristide, Aristide parèt nenpòt san konbyen fwa nan liv sa a. The Chimères were the youth and the children from the slums of Port-au-Prince. Aristide gave them hope and began to organize them as a priest in the Saint Jean Bosco, Legliz Sen Jan Bosko, in downtown Port-au-Prince, okay? At the time, the slums were expanding daily. Haitians from the countryside looking for a job. Of course, in 1986, he founded an orphanage for 300 of these children that became the home to the most feared Chimère leaders in 2003. Ann ale. La rasin chimè. Se la afè rasin chimè a kòmanse. La famille c'est la vie. Ba timoun yo espwa. Èske w konprann? Alò, li pral vin kite yo nan wout. In 1985, Aristide started in interviews that his role was to preach and organize the solution to end social unfairness between the classes was revolution. He also was a proponent of liberation theology and was expelled in 1988 from the Salesian order for his political activities and incident of violence and hatred. La, nou ka fè bak avèk Salezyen, Gwo Chilè, tout bagay sa yo la, yo te vin met misye atè. Sonje bagay sa yo, m vle pou nou, pou m raple nou kote nou sòti, ki sa k mete nou la jodi a la. But the impoverished masses in the slums along the seaside, from Martissant in southern Port-au-Prince to Cité Soleil in the north of the capital, waited for such revolution. Se kòmsi m ta di w pèp la li menm te swaf yon lidè kankou Aristide, se revolisyon sa yo t ap tann. It was the perfect breeding ground for his political movement, the biggest and most dangerous slum of all, Cité Soleil. Se la Aristide kòmanse bagay lavalas sa. M pa konn si se, m pa konn ravin nan lè l ap desann, li kreye yon lavalas, se la misye sanble te pran non bagay sa. Lè dlo ap sot anlè, l ap desann anba nan Site Solèy. Maybe. Ann ale an 1957, Site Solèy se yon kote ki te gen yon afè de 53 kay ladan l, ki te bati pou moun ki te konn vin travay nan ASCO. Ayiti te gen tren. Ok? Akòz de ASCO, Ayiti te gen tren, tren an te konn al pran kann, m kwè Leyogàn, oubyen l ale Leyogàn, li pase nan ASCO, li bay kann nan ASCO tou, tren an te, m kwè, te rive Kwadèboukè. Ou wè bagay ray tren sa yo? Pa gon tras ray tren an Ayiti jodi a la, ni pou m ta di depi nèg sa yo, epòk sa a, te vin pran pouvwa sa a, Jean-Claude te gen elikoptè, te gen avyasyon, te gen yon pakèt bagay. Ou pa wè tras, menm nèg mawon disparèt. Menm nèg mawon, mawon. Pou m moutre nou jan nèg sa yo mechan. Preval la li menm, li te monte Okap pou l t al vann bagay memorabilia, bagay Vètyè yo. M tande yo te manke tiye l lè sa a. Nan 53 kay sa yo ki te fèt nan Site Solèy alepòk, se te pou HASCO, HASCO, Haitian, m kwè American Sugar Company, ok? At the time, this village was called Cité Simone. Se Cité Simone mwen menm m te sonje, kounye a bon, li vin chanje non an. Aprè madanm diktatè François Duvalier. ASCO te vin fèmen an 1987, ki te anplwaye 3400 moun in Port-au-Prince and up to 40,000 cane workers in the provinces lost their jobs. The old rusty steam locomotive parked in ruins of Hasco, close to Cité Soleil, is to this day a contemporary witness of better time. Gwo tren sa a, m kwè yo te rele l McDonald, li te gen yon gwo limyè devan li, lè l ap pase 4 è di maten, l al leve moun yo, aktivite. Moun te konn monte ladan l tou. E yo te konn monte ladan l, desann Kafou. M kwè non Kafou la tou, se nan Kafou kote tren an te vire a oubyen l te rive a. N a gentan rantre sou sa yon lòt lè. E ankò, emisyon sa yo m fè yo, m vle pou nou again, m fè m remind nou ki sa k mete nou la jodi a. Ok, what started in 1950, the 53 houses, when former farm workers came to the capital looking for work, to look for work, grew to be one of the biggest slums in the northern hemisphere. But all they found was garbage from wealthier Haitians. The population in the hills of Port-au-Prince dumped their garbage in ravines, dry riverbeds. The flash floods during heavy Caribbean thunderstorms washed it all down the ravines that ended in the canals of the slums along the sea. These canals were already blocked off, and every rain flood flooded the homes of the poorest in the country. Ann ale. Imajine w! Depi se sa k ap sot anlè, se anba a k resevwa l. Site Solèy la k resevwa l. Misye ekri ankò, I wonder if this gave Aristide the idea to call his political movement Lavalas, flash flood in Creole. Wi, se la l jwenn lide Lavalas la. Nan dlo sal Site Solèy, nan dlo k ap vide. Site Solèy la te gen bwadchèn pa l li menm. Monchè, rezon k fè m chwazi liv misye an, pou mwen kapab fè sa m ap fè a la jodi an, se paske gen anpil nan nou, kòm nou, majorite nan nou, nou nan YouTube, nou nan rezo sosyo, gen anpil nan nou, nou sanse pa ka bloke sa k ap fèt nan rezo sosyo yo. Nou sanse, e menm si nou pa vle wè l, l ap pop up kanmenm. Ankò m di w, Ayisyen deyò ta renmen, ta plis renmen wè Ayiti bon ke Ayisyen k ann Ayiti, paske m wè Ayisyen Ayiti a li menm se sou pati l kanpe. M pa blame yo, paske why m pa blame yo, yo nan sitiyasyon an. Si m te ladan l tou, m t ap anvi sòti tou. Oubyen moun nan di bon mwen menm m pral geri bous kou m yon lòt kote, pou m al konprann mwen, pou lè m retounen pou m konn sa m ap fè. Gon pakèt moun ki pa konprann nan ki sa Ayiti pran, nan ki kalite konplo Ayiti pran. Ok? M pral rantre nan paj 11. Ok? Nan paj 11, again, nan Zombie Files. The Chimères controlled large portions, mostly the slums. Se anndan geto a chimè sa yo sòti. Se again nan epizòd m te fè avan sa a, avan dènye, avan dènye a. Menm chimè sa a, se Dimitri Vorbe menm ki te lidè rat pa kaka chimè sa yo. The rest of Port-au-Prince was controlled by either PNH oubyen ex-FADH, ansyen lame Dayiti, which was the former Haitian members fought against Aristide and remained in some neighborhoods of Port-au-Prince. The ex-FADH did not pose a threat to the minister, alò MINUSTAH staff members in 2004, but the Chimères did. Ok? Ankò, ou konn Aristide la li menm, l ap rale fisèl pa anba, se li, se pa li. At the time, they were younger, trigger happy. They had the tendency to shoot at anything related to MINUSTAH. Sa l ye a, depi l make MINUSTAH, yo tire sou li. Jim told me how often they made a wrong turn and looked into the surprised faces of these monsters of darkness. They could see them looking at each other and questioning what they should do to do these crazy blondes. Y ap pale de, monchè, vye blan sa yo, n ap tiye yo, n ap sesi, n ap sela. Bon, mwen menm, m pran de twa kout nan liv lan. M pral pale pou frè m, sè m la isit k ap viv Ozetazini, Kanada, Lafrans. E m ta renmen pou nou pran yon moman. E bon, si gen moun Ayiti tou k ap tande emisyon an, e kòm bon, kounye a m vin pa ka rive nan di ke kòmsi m ta di w an nou pran konsyans. Pa gen konsyans ankò. Ok? Si l te konn donnen nan pye bwa, bon Ayiti li menm sa a l p ap genyen menm. Bliye sa. Kòman yon moun fè rive w ap touche 30 milyon dola nan yon peyi ki gen 12 milyon moun ladan l k ap soufri? Bon, m pa bezwen konnen. Yon moun ou mèt te ret Laboul ou soufri, ou mèt te ret anwo ou soufri, paske fò w desann anba a kanmenm. Fò w desann pou pran sant lafimen an kanmenm. Fò w desann menm gaz, whatever sa li ye k ap fèt anba, paske fò w al nan èpòt, fò w ale, fò w deplase, ou pa ka ret anwo Laboul sèlman, pa vre? Mwen menm, jan m vin wè l la, se kòmsi m ta di w m wè se yon pèp ki tèlman zonbifye, e zonbifikasyon ayisyen an sòti sou Aristide. Nou te, an 86, gen yon manifestasyon ki fèt nan New York City. Wi, l te fèt ann Ayiti tou, sa k te rele woulo konpresè, dechoukaj. Ayiti te fin rive pou l te pran yon lòt touni. De prezidan vin pase, te gen vin genyen Eta Trouillot, ou te vin genyen Antoine Joassaint, ou te vin genyen de twa ladan yo vrèman vre ki te gen bòn entansyon, men domaj. Ok? Pèp la te gentan fin prepare teren an pou Ayiti te pran yon lòt touni. Sa k vin rive, menm oligat kowonpi sa yo, menm siwo libanè sa yo, yo met ansanm, yo anvlope peyi a. Si Dimitri Vorbe, la famiy Vorbe te nan chimè, l te nan Aristide, ou deja konnen lòt yo te ladan l tou. A pa jounen jodi a tout kaka chat deyò. Nèg ki t ap vann kokayin, ki t ap fè trafik kokayin, nèg ki te gen gwo dòk nan lakou lakay yo. Èske n konnen gen yon fanmi ann Ayiti, la nan Sidès, yon dòk Jakmèl ki te bati pou pèp la, yo fè sa yo vle ladan l. An 1915, m kwè Ameriken te rantre ann Ayiti, li te fè yon pakèt travay nan zòn sa a, m byen kwè dòk sa a te ladan l. Gen nan nèg sa yo ki gen kay yo, yo ouvè pòt yo sou lanmè. Ti avyon waterplane yo desann la devan nan lakou nèg sa yo vin fè delivery. Nenpòt lè l ye a, avyon desann, entèl entèl ka wè li desann, li pran sa l ap pran an, li peye sa l ap peye a, kòm yon lèt alapòs. M pa bezwen di nou kiyès ankò k te ladann, nou konn kiyès ankò k te ladann. Nou konn tout moun ki te ladann yo. Depi se nèg nan Sidès, tout nèg sa yo te ladann. Si m konnen Jovenel Moïse mouri, men Jovenel Moïse mouri, lis nèg sa yo. Ou wè epòk lè Jovenel t al Latiki an, se lè sa a Jovenel rann lis la bay Nasyonzini. E nèg sa yo te konnen y ap vin sou yo. Michel Martelly rantre kareman nan yon dine Jovenel Moïse ap fè. Ou konn nèg sa a se yon nèg ki vilgè. Nèg sa a desann pantalon l sou moun yo. Si w tande Sophia Martelly k ap di konsa ke o, se ou k fè moun sa yo vin sou moun wi. Tèt kana pa moute tab. Ki kote Sophia Martelly sòti? M te kwè se menm moun Sen Remi nan Gonayiv. Yon moun ki konn Gonayiv byen alepòk. Se te pran pòz zuzu yo, sesi sela. M kwè papa a menm te gen yon ti avyon, yon bagay. Tè yo ba w, li pa ka ret atè. L ap achte tè, l ap achte kafe, l ap achte yon pakèt bagay. Podyab ayisyen an depi l wè blan kè l kontan. Li konn se Jezi. Èske nou konprann? Sophia Martelly, moun Gonayiv, ti bway la tou. Se yon ti bway m sonje li te gen yon ti machin a pedal papa t achte pou li nan dat. Pa twò lwen bagay Ateaga te fè, li te alepòk Ateaga te gen ti avyon pa l tou m kwè te gen, li te fè yon ti pis pou l ateri avyon li. Nèg sa yo te gen ti Cessna. Hein? E moun sa yo, malè a ou menm k al rantre nan fanmi moun sa yo patnè menn. Yo ta pito ba w kòb pou degèpi w wi. Yo pa di w nonm nan di w li t al pran yon vye grimèl de kati nan ki kote sa l al pran. Moun yo rele anmwe, yo soti pou yo tiye fi a tout misye. Paske moun sa yo pa mele. Men ou pa ka vin nan yon peyi, hein, ou soti kote w soti a, pou ou t ap escape e terè politik. Epi ou vini an Ayiti, ou vin a menm bagay la ankò. Chak jou, leve fè kòb. Kote yo ka rantre a, yo fè kòb ladann. Kit li te nan zangi, li te nan kokayin, nan pwostitisyon, nan chanje dat sou makawoni, sa l ye l ye. Nèg sa yo vin tèlman pwisan, y achte prezidan. Dènye prezidan sa k mouri a, yo pa t ka achte l. Depi yo pa ka achte w, y ap tiye w. Men se domaj, frè nou ladann, sè nou ladann. Bèl diskou, bèl dan, bèl devan, yo ladann. M pa pral di milat la sèlman, milat la jwenn opòtinite li menm li rantre. Men l frape pòt ou ouvè ba li. Kot sa l te ye la a pou Youri Latortue, pou Evalière Beauplan, pou Gary Bodeau, mesye sa yo te met ansanm yo di Jovenel ann fè peyi a. Milat sa yo t ap gen chwa? Non, yon bann ti nèg andeyò, depi yo rantre nan premye kay mozayik ki antre yo pa mande sòti. Wi. Vann yon peyi, men jodi a tout viza cancel, gen dè santèn de nèg la ki sou sanksyon, Repiblik Dominikèn ap depòte Ayisyen voye ba nou, bank account nou friz Kanada, Lafrans, tan dèzot peyi, epi kounye a la, ni gang nan, ni nou menm, n ap kaka nan menm basen. Kòman nou wè l la a? Èske sa nou te regle k pi serye? Poukisa n pa t met ansanm avèk Jovenel pou n te fè peyi a? Nou t ap toujou fè kòb nou. Non, se kouri, met kòb nan sak, met nan batiman, al pran Kanada, al achte kay Kanada, al envesti. Jodi a nou kaka. N ap ret la. E pou Ti Lapli vin pran nou. E pou Vitelòm vin pran nou nan Vivi Michel nou an. E pou Ti Makak pran nou anlè a nan laboul nou an. Wi, e pou l fucking pran nou. Nou pa ka vwayaje, nou pa ka pran. Menm la a Sendomeng, ap rive la, m pa ba nou 6 mwa, menm la a Sendomeng nou p ap ka ale. N a di m sa nou wè. Hein? Ki vle di, tout batay sa a nou t ap fè a, hein? Lòt la pou yon bò nan Latibonit, yo ba l lajan pou l bati lekòl, li bati makrèl. Lemond p ap gade avèk rezo sosyo mesye, la, lemond se yon ti lakou nan pla men tout moun. Ou pran telefòn ou la, ou an Irak lontan, ou an Afrik lontan. Sa nou pa t konprann nan, nou pa janm konnen chak telefòn nou leve gen moun k ap tande nou. Jodi a, nou menm n ap rete ann Ayiti, n ap rete ann Ayiti, ni ou menm, ni Youri, ni Ti Lapli, ni Vitelòm, nou tout ap fè yon sèl. N ap vin rive yon lè, len ap tiye lòt. Bon, se mesaj sa m te gen pou nou, mezanmi. Se ti frè w, gran frè w Chelo. M ap toujou gen update pou nou. A plus tard.